Gen de moman nan lavi w kote pi bon bagay ou ka fè se fè silans. Pa paske ou fèb, men paske ou saj ase pou konnen ke gen de batay ou ladann yo, se nan silans pou genyen yo. Ènmi an li menm, li toujou la pou l fè de bagay rive epi l ap pouse w pou w reyaji, pou w defann tèt ou. Epi lè w pran nan pyèj sa a ke l tann pou ou a, ou tonbe pale, epi ou pèdi batay la. Jodi a, nou pral wè de pwen, de senaryo, de sitiyasyon kote Bondye vle pou w fè silans. Sèt sitiyasyon, pou byen presi, kote Bondye vle pou w fè silans. An nou gade. Premye sitiyasyon an, se lè moun pwovoke w. Lè moun pwovoke w. Ènmi an renmen fè moun pwovoke w paske l konnen depi l fè w fache, w ap di de bagay ke w ka regrèt pi devan. Kòman w eksplike lefè ke gen de moun ki konnen egzakteman ki mo pou yo itilize pou mete w an kòlè? Kòman w eksplike sa? Lè w reyalize se pwovoke y ap pwovoke w, pa okipe yo. Ba yo vag. Nan Pwovèb 15, vèsè premye, li di, yon repons dous kalme lafirè, men yon repons amè ogmante lakolè. Men gen de fwa ou konnen, menm repons dous la pa sifi. Se silans totalman pou w fè. David avèk Chimeyi, nou jwenn nan 2 Samyèl chapitre 16. Lè David t ap avanse pou li antre nan vil la, gen yon mesye ki rele Chimeyi ki tonbe ap joure l. L ap joure l, l ap pwovoke l, l ap ba l madichon, l ap di l vye bagay. Epi tout sèvitè ki te ansanm avèk David ap di, Mon wa, ou ban nou lòd non, nou pral touye l, n ap fini avè l. David di, non, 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 pa fè l anyen. Petèt se Bondye ki ba li pèmisyon pou li ap joure m nan eta sa. Pa fè l anyen. David te gade le silans. Li pa t reponn mesye a. Silans ou dezame pwovokasyon moun k ap pwovoke w yo. Paske tout tan w ap pale, w ap ba yo opòtinite pou yo kontinye annuiye w, pwovoke w. Men lè w fè silans, y ap vin santi yo nyè, epi y ape bouch yo. Dezyèm nan, se lè ou anfas moun k ap pale vay ke vay. Moun k ap pale vay ke vay. Yo pa pran san yo pou yo konprann sitiyasyon an oubyen pou yo konprann pwen de vi ou. Bib la rele moun ki pale vay ke vay sa yo moun 1000 konprann. Nan Pwovèb 23, vèsè 9, li di konsa, pa chèche fè yon moun 1000 konprann konprann anyen. Li p ap tande anyen nan sa w ap di l la. Lèfini, l ap meprize ou met sou li. Se gwo koze, wi. Moun 1000 konprann, lè ou anfas moun ki 1000 konprann, ou bezwen gade le silans. Paske olye pou yo konprann ou, se diskisyon ki enterese yo. Yo pa vle sajès, yo dèyè konfli. Labib rele yo moun sòt. Sa pa vle di ke yo pa entèlijan, non. Men sa vle di yo rejte lasajès. Ou ka eksplike yo yon bagay trè klè, enben, yo pa fè ka de entansyon w. Sa fè w regrèt ke w te pale avèk yo. Pi devan nan Pwovèb 26, vèsè 4, li di konsa, pa reponn moun sòt yo menm jan yo pale a, pou w pa parèt sòt menm jan ak yo. So ou wè se silans ou oblije fè anfas moun konsa, moun ki 1000 konprann. Paske se de diskisyon yo ye. E ou menm pou w gade lapè w, ou oblije fè silans. Twazyèm sitiyasyon an, se lè yo eseye pyeje w, lè y ap teste w. Nan Neyemi 6, nou jwenn yon senaryo kote apre Neyemi te fin konstwi miray la, te genyen Sanbala avèk Gechem ki te ap konplote pou yo te pran l nan pyèj, epi yo voye di l pou l vin kote yo. Nan vèsè 3, Neyemi di konsa, Mwen voye yon mesaj bò kote yo avèk repons sa a, 'Mwen okipe ak yon travay enpòtan, m pa ka desann. Bondye fè l konnen nan espri de disèneman li ke de moun sa yo se de moun ki pa pou lapè. Alò, Bondye wè ke yo t ap prepare yon pyèj pou li, e li menm li voye di yo, Non, non, o non de Jezi, m p ap pran nan pyèj sa a. Li rete nan silans li, li pa al nan pale avèk yo, nan rankontre avèk yo. Pwovèb 17, vèsè 28, li di, Moun ki gen lespri pa janm cho pou pale. Alò fè silans. Lè y ap eseye pyeje w, lè y ap eseye teste w, gade le silence. Katriyèm senaryo kote Bondye vle pou fè silans, se lè Bondye ap batay pou ou. Gen de moman kote Bondye konn antre nan sitiyasyon w lan, epi li di, ban m pran konba an men. Lè sa, li pa bezwen pou ede li. Djòb ou, se retire kò w sou wout li. Retire kò w sou wout granmoun lan. Epi kite li travay pou ou. Egzòd 14, vèsè 14, li di, Rete trankil, Letènèl ap konbat pou ou. Depi Bondye di w l ap batay pou ou, se rale kò w, kite l batay pou ou. An nou pran egzanp Moyiz avèk pèp Izrayèl la, lè yo te rive devan Lamè Wouj. Se Bondye ki te ba l lòd pou yo te leve kite Ejip. Epi lè yo rive devan Lamè Wouj, yo pa wè, gade agoch, gade adwat, yo pa wè kote pou yo fè. Men vin sonje ke se Bondye ki te di l. So li oblije pa bat kò li, li al kote Bondye pou Bondye di l men kisa pou l fè next. So li pa pran konba, li pa di, oh bon m eseye fè sesi, bon m eseye fè sela. Li di non. Li bay Bondye konba paske se Bondye ki te di leve, soti. Alò depi Bondye di l ap batay pou ou, rete an silans. Egzòd 14, vèsè 14. Senkyèm sitiyasyon kote pou fè silans, se lè ou resevwa yon pawòl pwofetik oubyen yon enstriksyon nan men Bondye. Lè Bondye pale, djòb ou se pou ou tande. Pa entewonp Bondye. Anpil kretyen, yo rate sa Bondye ap eseye di paske yo twò okipe yo ap pale. Bondye vle ba ou enstriksyon, direksyon ak revelasyon, men li pa ka fè sa si ou pa fèmen bouch ou e fè yon ti tande. Jak premye, vèsè 19 di konsa, Frè mwen renmen anpil yo, men yon bagay pou nou sonje, toujou sonje, se pou nou tout prese louvri zòrèy nou pou nou ka tande, men pa kouri pale. Ou tande sa? Nan silans w ap fè a, se pou pote atansyon lè Bondye ap pale, pou kapab resevwa pawòl ke l ap di w la. Nan 1 Samyèl 3, vèsè 10, nou jwenn istwa Samyèl kote lè Bondye te rele li, li tande vwa a rele l apre plizyè fwa. Lè sèvitè a te fin di li, ebyen lè w tande vwa a ankò, di, pale Senyè, m ap koute w. 1 Samyèl 3 vèsè 10, li di, pale Senyè, sèvitè w ap koute w. Se nan koute, nan fè silans e koute pou kapab tande kisa Bondye li vle di w la. Paske Samyèl te tande, li te fè silans pou l te ka koute, li te vin youn nan pi gwo pwofèt ann Izrayèl. Lè Bondye ap pale, silans ou se yon adorasyon li ye pou li. Se yon demonstrasyon de respè, de imilite ak konfyans. Silans ou nan prezans Bondye kreye espas pou l revele w de bagay ke ou pa t janm ko dekouvri pou kont ou. Alò, fè silans. Sizyèm sitiyasyon se lè ou nan yon sezon datant. Nan lavi kretyèn nou gen de moman nou nan yon sezon datant, rete tann. E defwa se Bondye menm ki plase ou nan sezon sa a, paske l vle ou rete tann. Rete tann se youn nan bagay ki pi di pou yon kwayan fè. Paske nan sezon sa a, ou toujou anvi pale, ou toujou anvi eksplike oubyen mete moun okouran de sa k ap pase a. Lè w ta dwe fè silans wi. Men gen de fwa, atant lan fè pati de pwosesis la. Pwosesis ki vle di, Bondye mete w nan yon sezon datant, kote pou rete tann lan, se yon pwosesis k ap fèt. Se yon bagay ke l ap travay e l vle pou fè silans nan moman datant sa a. Lè w pale twò bonè, twò rapid, sa avòte sa Bondye te vle fè pran nesans lan. Li mande w pou fè silans. Ou nan yon moman datant. Men lè w kouri al pale, w al rakonte, w al eksplike, dèfwa sa konn avòte sa Bondye te vle fè a. Eklezyas 3 vèsè 7 fè nou konnen ke gen yon lè pou pale, gen yon lè pou pa pale. Alò, lè w nan moman datant lan, nan moman rete tann lan, pa rakonte moun anyen. Sitou moun ki pa gen zye espirityèl pou yo konprann lè w fè silans pandan w ap tann lan, se yon jès de fwa ke sa ye. Se yon jès de fwa. Setyèm sitiyasyon an, se lè yo bay manti sou ou. Humm. Se youn nan eksperyans ki pi douloure yon kwayan ka fè. Ou ta vle defann tèt ou pou w ranje sa yo di a, pou w montre ke w inosan. Men, gen de fwa, Bondye mande w pou w fè silans. Kite li menm defann ou. Lè Jezi te devan Pilat, yo te akize l nan Matye 27, vèsè 12 a 14, Il n'a point ouvert la bouche. Gouvènè a te sezi pou wè ke Jezi pa t defann tèt li. Li te konnen ke Papa l t ap revandike l, ki vle di, Papa l t ap ba l jistis. Lè yo bay manti sou ou, premye reyaksyon ou, ensten natirèl ou, se pou w ta batay kont sa sa yo di a. Men Bondye di, Kite m jere sa. Ezayi 54, vèsè 7 di, Toute arme forgée contre moi sera sans effet, et toute langue levée contre moi en jugement, je les condamnerai. Kite Bondye jere tout lang k ap pale manti sou ou. Bondye pwomèt pou l ba w jistis, men li pa ka fè sa si w ap plede defann tèt ou. Rete an silans, kite Bondye jwe wòl avoka a pou ou. Silans pa feblès, li pa laperèz. Li se lagè espirityèl. Li se sajès, li se konfyans. Lè ou konnen kilè pou w pale ak kilè pou w fè silans, ou mete tèt ou nan yon pozisyon de viktwa sipènatirèl. Lè ou fèmen bouch ou e kite Bondye travay pou ou, ou p ap janm pèdi batay. Alò sonje sitiyasyon sa yo kote Bondye mande pou w fè silans paske w gen yon avoka k ap batay pou ou, paske w gen yon ènmi pou dezame lè li brandi zam li sou ou pou l ta fè w mete w an kolè, pou l ta fè w pèdi lapè ou, epi w rete an silans, se dezame w dezame ènmi an. Glwa a Jezi. Kite Sòm 46 vèsè 10 ede w fè silans, tande, paske li di, Rete dousman. konnen se mwen ki Bondye. Rete dousman, mwen se Bondye. Rete dousman, mwen se Bondye. Rete dousman, mwen se Bondye. Rete an silans, m ap travay pou ou. Rete an silans, se mwen ki Bondye. Rete an silans, mwen se Bondye.